mwen di, yo gentan sou 4. Yo sou 4. Frijidè lakay mwen, men kounya frijidè lakay mwen e dlo. Hein. A yon tak ji, gon zonbi isi a k ap bwè ji. Ji maten, ji midi, ji aswè. Ji a te konn fè on semèn, kounya ji a fè 2 jou. Ebyen ok. Ebyen ok Emma. Ti pitit sa mwen menm, m wè timoun bwè ji konsa. Ti pitit mwen k bwè ji konsa. Kijan w rele ankò? Milova. Mi kisa? Milova. Milova. Sa k pouse w vin Sendomeng? Sitiyasyon peyi a. Ok. Men, e Mak te mande w pou te desann bò isi an oubyen? Wi. E sèl Emma ou gen Sendomeng oubyen ou pa gen lòt moun Sendomeng? M gen yon lòt zanmi m men nou pa tèlman alèz. A vle di w santi bò isi a la madn. Men, Milova fò m di w Milova, ou wè isit Sendomeng, se pa menm jan avèk Ayiti. Ou wè isi a, se chak mwa l ye. Dlo peye chak mwa, kouran peye chak mwa, manje, nou te konn al nan makèt 2 fwa pa semèn, pandan w la nou oblije ale chak semèn, e menm 2 fwa pa semèn. Ou la w ka wè sa. Ou pa wè sa? Wi. Ou wè lè w pa t la, se ji m te konn bwè. Kounye a la kisa m bwè? M bwè dlo. Men Milova, ou bò isi a la, fò w souke kò w. Ou pa ka leve chak jou kouche w dòmi, kouche w dòmi. Fò w sot deyò, fò w bay bouda w de tap. Hein? M fè travay. Ah! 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 Sa w fè Milova? M fè travay. Ah! Milova fè travay. Milova, ban m di w yon pawòl. Ou pa gen fanmi Ayiti? Wi. Ou pa gen moun ki konte sou ou pou voye bagay ba yo? Paske depi w sòti moun la, se si ke fanmi w ap gen espwa sou ou. Wi. Men Milova, ou pa ka leve chak jou pou w dòmi. Ou pa gen Instagram? Fè bèl foto poste nan Instagram, w ap jwenn dyaspora ki pou ede w menn. Paske bagay yo twòp pou Emma. Bon menm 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 menm. Ou wè la chanje moun. Oh oh, sa fi sa gen nan kòm la? Ap gen lam li. Di w deyò a pi bon sèm. Deyò a pi bon. M gen pitit wi sèm, ou wè gen pitit non. Anben se lè w gen pitit la pou brase pou brase bil vakabon w deyò a wi. Ou poko bezwen moun. M bezwen ti lajan vre wi pitit. M bezwen ti kòb bagay yo pa bon menm non men bil kay la rive sou mwen la. Anben sa m di w pa tap gen ti pwoblèm sa yo. Ti pwoblèm 500, 1000 dola. Ou pa tap gen pwoblèm sa yo. Degaje w pran lari a pitit. Ou rete la w non non nèg. Pitit, si pou m ta gen nèg la fò m ta jwenn 3 nèg. Yonn pou m peye lekòl Emmanuella, yonn pou m peye bil kay mwen chak mwa, epi lòt la pou lè m bezwen fè makèt. Anben se sa fè m di w pran lari a. Ou pap menm jwenn 3 nèg la menm. W ap jwenn plis ke sa wi. Imajine si tout di w sa pou cheve, sa pou zong. A ki lajan w ap fè? Kounya la lè vye malerez la ta vin vire do l deja pap bon anyen deja l kite w la. Kounya la lè w vin kriye. Bon, sa nou gen avèk vye malere a mezanmi? Nou panse si vye malere a pa t pran yon lòt travay, m t ap ret avè l toujou? Bon, l pa sanble w. Ann pran lari an, sè m. M gen bras pou ou, wi. Men ban m di w m prale, pitit. M bezwen ti, m bezwen pou jere m, pou pa lage m nan men nenpòt moun. Ou konn jan m, ou konn wè m renmen ak kokorat? Lè w wè Emma pa di w anyen la, l vin plen bagay yo avè m. Hum? Emma pa ka mete w, pa ka mete w sou kont li la, fò, kisa w ap fè, kisa w gen kòm plan? Hein? Anyen. Kounye a la, gen pou wè bèl foto ou wè fanm zanmi w ap fè devan escape. Kounye a la, ou menm menm tou, ou sa w fè, ou vin ap, ou pran feeling, ou panse se yon bagay serye, ou pot tèt, ou pot tèt ou vini isit. Non. Milova, fò, m ba w yon semèn la, èske w jwenn yon travay oubyen w kite kay la? On semèn? Yes, swa w jwenn yon travay oubyen w kite kay la. Bon, yo di pa gen travay. E men ou pa gen travay, sa w vin fè la? Sa vle di w vin fè la, w vin fè tout vi w la, kouche, dòmi, manje sou kont Ema. Men m lave, m fè travay, m fè tout bagay. Si m t ap penyen sèvant nou, jis t ap penyen l ankò. Lè w te vini, w te jwenn kay lan sal? Men m pa wè anyen m ka fè non. Ou pa wè anyen w ka fè? Non, gon bagay ou ka fè ou pa konnen l. Sa w ka fè a, se jan w te vini avèk ti malèt ou a, w ap pran ti malèt ou a menm jan, w ap tounen kote w sòti a. Pase pa gen moun ki te voye lèt ba w ki te di w Sendomeng bon. Wè moun ap lage foto, pote boure nan koko marenn nan. Non, pa fè sa. Ou janm wè m renmen ak kokorat? W ap fè kare mande prete m. Pa degaje. Pran lari a sèm. Ebyen ok, kilè w ap jere sa la menm? Mwen la ap rele 3 bòs m gen la pou ou. Epi w ap pran yon bèl ti foto mwen bagay nòmal. Epi m voye ba ou. Y ap vide sou ou cheri. Oh wi, vide sou mwen pitit, vide sou mwen. Wi. Mesye sa yo, yo k jere m pitit nan lari a. M pa konn kisa m ta fè. Men m pa vle Papi Dji konn bagay sa non. Ey menm ke l konnen, sa l ap itil ou? Oh non, m pa vle l konnen. Bon sa l ap itil ou? Paske l toujou konnen. Nou renmen pase mizè twòp nou menm fanm. Nou renmen pase mizè twòp. Kounya la nou jwenn yon vye malere ki bouda chire, lè n jwenn de twa bòs deyò a di w gen mari. Di w gen mari, si yo vle fè yon bagay pou yo pa ka fè l, pou yo di konsa w gen mari pou yo vin manje ti bout anba w pou granmesi. Bon. Pa degaje w pran lari a. Valè, valè dyaspora k ap desann la pitit. M ap koute w la, gwo degaje w lage 3 dyaspora nan men m, pa lage yo menm lè sèlman. Ban m 3 dyaspora. Kòman m pa lage yo menm lè? Ou pa ka jere tou lè 3? Kòman m ap fè m jere tou 3 nèg la? Kòman w ap fè a? Pran pòz inosan w. Epi w pile pase ki. M ap joure m, gade yon koze mesye. Bon e vre. Bon e vre. Oh! Ou pile pase ki. Konnen m gon pitit, pitit fò m fè atansyon m pa al pran yon lòt mete sou sa m gen deja. An met kapòt an mwen sou. Pa gen kapòt, lè fini tou pa gen bagay pou bwè pou bay yo. M ap flòch li. Non, lè w fin fè bagay bwè konprime. Baby, poukisa di tout distans sa? Ou fè anpil tan m pa janm ka wè w, ou kache la anndan yon kay, ou pa janm ekri m, ou pa janm rele m, poukisa? Gade bebe, m panse sa m fè a, li bon ni pou mwen ni pou ou. Kòman sa? Ou panse, si se pa konsa mwen viv, si se pa konsa mwen mete tèt mwen, ou panse yo p ap dekouvri ni mwen menm ni ou menm? E menm si yo dekouvri, bon m renmen ou? M konnen ke w renmen m. Waw! Dayè, tout sakrifis, tout jan ke w pwouve m, jan ke w mete w alèz ansanm avè m, just ou pwouve ke w renmen m. Mwen menm tou, m gen pou m remèt ou sa an retou. Men ou pa gen dwa vle pou m ale tou de swit, rapid konsa. Non! Men m renmen w fò w konprann sa, fò w ekri m, fò w rele m, fò w ban m atansyon yo. Ou te gentan gate m, fò w konn sa tou. Gade bebe, si m fè sa l bon pou mwen, li bon pou ou. Victor nan kay la, si ke m al mete m ansanm avè w kòm de moun ki alèz, ou panse ke w p ap dekouvri yon bagay? Tout sakrifis mwen fè yo, e mwen menm ki fè yo wi, e Victor k fè yo. Ou p ap wont cheri, m di w sa deja, ou mèt kwè nan mwen. Ebyen baby, si w wè sa, m anvi fè yon pitit avè w wi. Kisa? Ou anvi fè pitit? Bon kounya e Victor? Ou tande. E relasyon w menm avèk Victor? Kisa m fè pou Victor? E ou m renmen? Ou te konnen m pa t renmen Victor? E paske Victor fè m rekonèt ou k fè m still pale avèk Victor. Gade bebe, Victor Moun m renmen an e ou menm li ye. Oh, Victor toujou ap esplike m kijan ke l renmen w, kijan ke l ta vle viv ansanm avè w. Li toujou ap, men poukisa ou annik rete konsa ou di konsa ke ou anvi fè pitit? Men se li menm, kisa w ap fè ansanm avè l? Talè, talè, talè. Lè w ap di m Victor di w li renmen m, sa vle di ke ou pa renmen m ou menm? Bebe, kijan ke m pa renmen w lan? Si m pa t renmen w, m pa t ap fè tout sakrifis sa yo, m pa t ap kenbe tout sekrè sa yo. Abidji. Emmanuela vin salye Jeff. Abidji. Emmanuela vin salye Jeff. Ah, kite tifi an repo l monchè. M rayi lè w ap moute vwa w konsa. Emmanuela vin salye Jeff. Emmanuela vin salye. Bon ou pa konn wont? Hein. Papi G, èske w pa konn wont? Emmanuela vin salye Jeff. Sa vle di pou m ka konnen w gen pitit. Jeff, m pa mal papa menm jan avè w non, m pa mal ni lèt menm jan avè w non Jeff. Papi G, m ap di w sa, m ap tounen di w sa Papi G. Èske w kwè 100 pou 100 Emmanuel e pitit ou. Men Jeff ap vin gate fwaye m. Non, sou sa m di w la m fini. Ke m rele madanm mwen petèt. M pa di w rele madanm ou non. Ke m rele, ke m rele, ke m rele. Ou nan panyòl ou gon fanm, ou p ap okipe fanm nan, ou p ap leve lou, ou p ap leve lejè, chita la grate santi, kraze vye mèb madanm nan. Kounye a la, se fi an t fè tout bagay, ou panse gen bagay sa yo toujou? Jeff, se swa. Tande, tande, èske gen bagay sa yo toujou? Bon, poukisa w pa pran mayo sa yo, pantalon sa yo, fout sou fi an, met tanga nan mouda w, mete rad, lave, lave. Jeff, ban m di w tou. Ebyen, e konsa tou, si se mwen ki t ap fonksyone, m t ap okipe l. E kòm se li k ap fonksyone, fò l okipe m. Papi G, depi lè m konnen w, m pa janm konnen w ap fonksyone non. Jeff frekan menn. Papi G, tonnè boule m, depi lè m konnen w, m pa janm konnen w ap fonksyone non, Papi G. Se tout vye malerèz la toujou ap fonksyone. E okipe madanm mwen, okipe pitit mwen, mwen menm. A, ben, kesyon sa se yon kesyon pou poze tèt ou. Kiyès ki okipe yo? Anben, si se pa ou menm k ap okipe madanm ou, fò w poze tèt ou kesyon sa. Chet, kiyès k ap okipe yo? Men Jeff, ou menm k ap okipe m. Madanm mwen sot nan bon fanmi menn. Hein? Madanm mwen sot nan bon fanmi menn. Li sot nan bon fanmi? Madanm mwen gen sèl frè l Etazini menn. Madanm mwen pa janm fè yon vandredi la l pa al pran transpò non menn. Ebyen, n ap ansanm, n ap fè pitit, nou pral viv yon lòt kote. M ap retire w nan kay la paske bil yo e mwen ki te konn peye yo. Oh bebe, li pa bon. M pa ka kite ti mesye yo. Dayè nou toulè twa sot Ayiti ansanm. Ebyen paske w pa renmen m. Si w te renmen m ou t ap fè sakrifis la mwen. Se pa tout òf pou fè yon moun pou panse moun nan ap aksepte konsa non cheri. Ebyen oke, oke, oke. Bebe, m pa vle w fache oke. Non, fò m fache. Paske m pa kab soufri konsa, ou pa vle konprann mwen, w ap pale m de Victor. M ap pale de nou de, w ap pale m de Victor. Se ou m renmen. Men bebe l renmen w tou, fò w konprann cheri. Woy, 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 woy. W ap fè m kanpe sakrifis yo wi. Bebe silteplè please. Eseye konprann m. Non, pou m konprann ou, fòk nou fè pitit, pou m retire w nan kay la pou n al viv an fanmi. Kite Victor avèk lòt kouzen w lan. Bebe, m pa ka pwomèt ou kounya, men m ap reflechi sou sa. E m garanti w ke w ap jwenn yon vrè repons. M swete sa. M dakò, cheri. Ok, baby. Men, fò ke ou pa vle pouse m aleksè, ou pa dwe pouse m tankou pou m ap panse de ta de bagay, m pa dwe, de ta de desizyon m pa dwe pran kounya. Pa panse a sa, bebe, panse a nou de. Ok? Chak bagay gen tan yo, gen lè yo. Wi, ok, cheri. Just, m te di w wi, m te pwomèt ou ke m ap ansanm avè w. Ni se pa pou m fè w soufri, se pou m fè kè w kontan, se pou m fè w erez. Donk, m pa di tout sa ke w mande m m ap kouri fè l non, men m pwomèt ou ke m ap fè kè w kontan. E pawòl sa yo m t anvi tande, baby. Dakò, cheri. Hein? Sa vle di. Madanm mwen pa bezwen paspò pou l al, madanm mwen pa bezwen paspò pou l al resevwa transfè nan nenpòt biwo l te ye bò isi an la non. Tout gentan konn madanm mwen menm. Sa ki la, pa Jeff, e ou menm k ap ranmase malerèz, e ou menm ki sou pran fanm ou fè yon pitit avè l la, ou pa konn kisa ou pral devni. Men mwen menm, mwen mèt k ap dòmi, m leve la, m avèk pitit m ap manje l ap bwè. Pa vle di, pa vle di, nan eta sa w sanwont, pa vle di. Jeff, ou mèt ale baz. Non, men tande byen. Non, Jeff, ou mèt ale baz. Non, tande, sa m tande. Madanm mwen anndan menm. Li pa tande youn nan sa m ap di w. Tande byen sa m pral di w la. Sa vle di la pa vle di. E move konsèy m ap ba ou, lè paran fi an, ok, bann fanmi li gen lòt bò yo, pou l tande, kòm ni ou menm ni fanmi an e de sanwont nou ka ye, li gen dwa pa janm esplike paran l kòman l ap viv avè w. Sa vle di, pa vle di ann serye, panse ak sa. Lè paran fi an tande, pou paran fi an tande, li ka fè tout bagay nan vye kay la. E sèl gason ki dwe okipe fanm? E sèl, reponn kesyon sa. Pou l ap okipe Emmanuela, pou l ap okipe w tou, Papi G. Emmanuela e pa pitit mwen li ye menn. Papi G, m pa rete. Emma e pa madanm mwen. Papi G, m pa rete. Ou fout twò son. Papi G, mwen m la. M la pou lè zen an. Tande sa k pi rèd la non frè m. M gon kouzen m menn, m bezwen met la frè m. E kwè madanm mwen, madanm mwen al pran yon zanmi l vin met nan kay lan la menn. Sa vle di ou gon kouzen w ap vin met la toujou? Kouzen, kot kouzen w nan ap sòti? Kouzen m nan kay zanmi l ye l ap mal viv wi menn. Ou pa serye Papi G monchè. E di w ap pote yon kouzen bay malerèz la ankò. E kouzen m li ye menn, m pa ka kite l nan lari non. Papi G. E zanmi madanm mwen k la a. W ap pote yon kouzen bay malerèz la ankò? Papi G m pa rete. Sa nan gentan pale de sa. Sa vle di w ap vin avè yon kouzen ou nan kay la sou kont li kounye a w ap vin avè yon kouzen ankò vin met nan kay la? Kouzen m nan pa manje anpil menn. Ou fout sanwont Papi G. Bon, Jan w wè m di w la Emma, m pa santi m ka rete ankò paske m pa renmen sitiyasyon an. M nan yon kay, se ou menm k ap fè tout bagay, m pa santi m alèz, m pa janm sòti, m santi m strese. M genlè ap tounen Ayiti. Ou konn w ap fè m wont sa w ap di m yo, sa w ap di m yo ap fè m mal anpil wi. M pa renmen sa menm non Milova, sa w ap di m yo fè m mal anpil, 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 anpil. Depi lè w ap vin la, depi lè w ap vini an, sa m di w? M pa di w konsa e sè m ou ye? E branch trip mwen ye? Sa w ap di m konsa? Ou pa alèz, ou pa sesi, ou pa sela. Èske m maltrete w nan kay la? Dayè m di w piga w fè anyen, ou menm ki toujou leve, ki toujou dèyè fè travay, ki toujou dèyè fè chak bagay. Oke, m byen kontan lè w ede m, se vre. Men bebe, poukisa w pral Ayiti? Ayiti deja pa bon, tout bagay k ap pase yo la pitit ou pral pran strès Ayiti ankò? Hein? Nou deja gen pwoblèm deja, nou pa ka viv byen, bagay bil. M pa t konnen se konsa peyi sa te di. Ban m di w, bil, menm si m te gen bil, e pa bil ou, bil sa pa sipoze ba w pwoblèm. Ou konn m di w m ap jere tout bagay deja. Wi men, men mari w la, m santi m. Ou okipe l? Li ba w move jan nan kay la, pa di m misye pale lèd avè w? Non. An. Li pa pale lèd. Ban m di w, pa kite bagay sa yo ba w pwoblèm. Si m pral eseye pale avèk Papi G pou m wè kòman. Ou pa di m konsa ou te renmen bagay, ou te vin a laptop ou a. M te ka fè w jwenn yon travay nan call center paske ou pale anglè, pa vre? Wi. Ou te ka debrouye w nan, ou te ka debrouye w annatandan. M pa vle w al Ayiti non cheri. Mezanmi, avan yè wi yo tire yon moun. Ou wè kòman dam nan ale nan televizyon l ap pale li sèl grenn pitit la l genyen yo fizye l kounya la w ap di m ou pral Ayiti? A ki kè? Kòman m pral santi m mwen menm? Konsyans mwen pral repwoche m wi si yon bagay rive w lè w tounen Ayiti la. Ben wi men peyi an di, bagay yo di pou mwen tout bagay k ap pase a. Tout kote bagay yo di Ayiti, bagay yo di tou wi. Kounya lontan lè w te gen 500 goud ou te ka fè yon spageti, kounya menm yon ze ou pa ka fè non a 500 goud. M tande menm yon pen a ze moun yo pa ka manje non a bagay sa. Hein? Lè w pral Ayiti a, sa w pral regle Ayiti? Ou pral chita anndan yon kay? Ou pa ka soti, ou pa ka fè anyen. Pa gen entènèt Ayiti, ou pa ka pale a moun, menm lè m bezwen w pou jwenn yon ti entènèt anba mizè. Kounya ou di m ou pral retounen Ayiti. Lè w retounen Ayiti a, kisa w pral regle Ayiti? Depi w wè se bagay sa w ap vin pale m, ou di m ou bezwen m pou w pale ansanm avè m, depi w wè de bagay sa w ap pale m, m pap okipe w. Paske m di w konsa w pa bezwen strese, m pa wè sa w gen ki pou w ap vin ba w strès la. W gen pitit? Bon mwen ki gen pitit m pa strese. Ou bagay ou strese, w strese, w strese. Antouka.